Ooh. Shit. Yo di ba yo di. Shit, mwen. M pap tande princess la ki pou rele, ban m rele princess. Alo? Fouke! Pèp ayisyen nou pral kriye. Wi Jojo, kòman w ye la? Se mwen. A, jodi a m pa kite w rele m papa, e mwen t rele w. E mwen t rele w frè m, paske a. Bagay yo, jan m te di w la, pi mal y ap vin pi mal. De jou an jou, e mal y ap vin pi mal. Èske w sonje lè w te sou pouvwa frè m? Lè sa moun te konn ap achte manje 50 dola frè m. Ok, m kontan w sonje frè m. Kounya la bagay yo vin pi rèd wi, de fwa pi rèd wi. Ou te wè jan yo te kòmanse kraze peyi a Jojo? Peyi a fin kraze nèt. Kounya la pou w achte yon ti manje e 500 goud Jojo. A! Yo te di e ou menm ki pat bon, men nou wè e pa ou ki pat bon. Moun k ap dirije a de fwa, de fwa pi mal ke ou wi. A monchè! M pa bezwen di w kiyès, depi m di w moun k ap dirije a. A monchè ti lepè a menn.